Kòman nou ye? Pitit, m vin nan tounaj, mezanmi. M vin lakay Fernanda, m vin pran tounaj. M pral prank li. Petèt nou nan gwoup la ansanm. M pral di l konsa, o, epa m tande l al di Erline ke nou ansanm avè w, se yon pakèt. M pral gade ki reyaksyon li. M pap fè l long, swiv kòman sa pral pase. Pow! Fernanda! Ban m yon bagay pou m ka vire. Hey, ou pa konnen talè a Eline pase. Eline pase avè mwen, ma Fernanda, mwen ansanm avè Raphaël. Fernanda pa la. Mwen ansanm avè Raphaël. Fernanda pa la. Eh, eh, eh. Poutèt genlè, poutèt e blag la ou te fè ansanm avè l dimanch la. Kounya la Raphaël mande l èske li pa byen ansanm avè l. Sa l pa wè nan bon l fin pase l vire tèt li, l kanpe l gade w ap di konsa l pa wè. Mami. Mom. Non, non, non. Poutèt depi aprè l sonje nan gwoup la, Eline di konsa, oh l pa santi l byen, poutèt santi l ap viv nan mitan trèt ipokrit. Oh! Kòman sa? Nan poutèt sa? Mande, Raphaël, èske w pa t wè lè nou te kanpe devan Eline te pase l pa t renmen nou? Kilè l te di nou sa? Hein? Kilè l te di nou sa? Kounya lè m di, kounya m voye mesaj ba li maten an, m di konsa, bon epa m pa janm tande w. Menm mesaj ou pa kite mwen. Poutèt chak jou nou konn pale. Li di oh Fernanda chanje nan gwoup la. Lè Fernanda konnen poutèt nou ale ansanm avè Ose, l genlè panse ke nou ansanm avè Ose, sesi sela. M di bon, m di se ou k konnen mwen menm m pa gen Ale avè l ki bò? Fernanda. Non, genlè ka panse petèt nou ale ansanm avè w, nou ale ansanm avè Ose. Ou gen dwa ka mete yon dout nan tèt nan tèt ou. Ou panse nou ale ansanm avè Ose. Kounye a Eline pase sou nou, li pa di nou bonjou. Eline bezwen dlo bagay pou l fè. Kounye a m di, m di, m di Raphaël konsa, bueno. Eline genlè pral kite gwoup la poutèt li li an dout, li genlè gen pwoblèm a Fernanda. Oh, ki pwoblèm li gen? A kiyès? Li gen pwoblèm ansanm avè w, Guilande. Ou pral kite gwoup la. M di bon non, si w kite gwoup la, kòm se yon travay nou ta fè ansanm, si Fernanda panse ke nou, poutèt nou ansanm avè Ose, nou ka ansanm avè Ose, m ap kite gwoup la tou. Epi w pa kay panse, se sa l di. Se sa l di menm. Mezanmi. M di m ap kite gwoup la tou. E sa m di. E poutèt Non, poutèt depi avè, wi. Lè Elena al pran sèn nan kote Guelande a, Fernanda fache, tout moun ap bay blag, Fernanda bay, ou wè jiskisi nou vin lakay Fernanda, Fernanda toujou fache. Kounye a la lè m mande Gen vi prive m timoun, gen vi prive m, gen afè m ap bagay, m gen bagay moun ap dire m pa wè nou non. Non, non, non. Sa y ap di la? Men non, fò w konnen w ap viv ansanm avè moun tou. W ap viv ansanm avè moun, depi w nan mitan nou, kèlkeswa pwoblèm ou te gen, ou sipoze kòmsi ban nou move jan, poutèt Kòman w fè nou ka panse w E, bon, Kòman w fè nou panse? Kòman, ki bagay, ki, ey, m pa janm fè jalou pou gason non. M pa konn sa k fè sa. Ou pa janm fè jalou pou gason. M pa renmen gason, m pa janm fè jalou pou gason. Ou pa janm fè jalou pou gason. Non. Ebyen, w pa konn, ou pa janm fè jalou pou gason. Fernanda, m pa ko. Antouka, cheri, mwen menm, Kòmsi w pa bezwen menm mete panse nan tèt ou ke mwen ansanm avè li, kòmsi si w wè mwen ansanm avè. Di mande l. Genlè pou menm foto nou te fè, foto nou te fè lè anivèsè Guilande a. Genlè poutèt m te chita sou ose, genlè tout bagay sa yo. M pa, m pa, mwen, mwen lè nou rankontre, vre ou chanje poutèt depi jedi nan reyinyon nou pa konprann nou. E dimanch lan lè w vin nan, m pa sure si e dimanch, si e samdi a. Lè n al pran sèn nan bò Guilande a vrèman, ou fache vre. Kounye a Eline ap mande m sa k se ti ou wè m te kite Eline t ale. Kounye a nan aprè midi, m rele Eline, m di sa k pase w rive, li di epi l tonbe ap esplike m sa. Li di mwen ou chanje nan gwoup la, genlè ou panse nou ansanm avè Ose, petèt nou ansanm. Men kòman w fè bagay sispèk bagay gason a fanm nou sispèk? Hein? Non poutèt foto a, foto nou te fè lè anivèsè a. Sa l genyen? Sa foto a genyen? Foto m te fè m te chita sou ose a. M di konsa men non m te chita sou ose. Ou pat nan fèt Guilande ou pa konn sa n ap di a. M pa t ap swiv tout sa k ap pase. M ap touye w. M pa konn Ou pa konprann bagay sa Fernanda. Kòmsi ou mèt dèyè dèyè lè nou t ap dèyè lè nou t ap reyini nan gwoup la. Di kisa? Kisa? Li di, li di. Non, dayè lè nou t ap reyini nan gwoup la, nou te di konsa kèlkeswa bagay ki pase antre nou, an nou chita pou nou ka Non, men gen pataje gen pafwa ou pa ka panse yon bagay, ou pa nan yon bagay. An nou chita pou nou pataje l ansanm. Pwoblèm ki sou tèt mwen la, fè m silvouplè. Wi, fè m pa kòmsi alèz, se pa kòmsi ou pran pwoblèm pa w mete devan poutèt sa toujou ap domine w. Poutèt mwen, ou wè mwen lè yon moun fè m yon bagay, m kanpe devan w pou m diskite, Sa m gen diskite ansanm avè w la, apre sa pou m retire w sou kè m. Men Ayisyen dwòl. Se pa kòmsi Ayisyen dwòl. Li pa konprann pa konsa w gen anyen a moun nan epi moun nan panse gen pou pwoblèm w ap konn sa. Èske w pa Men non, èske w pa panse sa? Panse kisa? Èske w pa panse sa? Kòman panse kisa? Kòman, kòman? Bagay sa pa janm vin nan tèt mwen ni yon fwa non. Ki modèl bagay sa? Men kounye a e sèl. E si yon moun alèz ansanm a mari nou tou n ap Ouff. Non, pou l pa menm jan, mwen menm, pou mwen menm sa pa anyen. Gen zen. Pou mwen menm sa pa anyen, m di, ah, kounya la, kounya m di bon, jan nou te kòmanse la, jan nou kòmanse nou al ansanm avèk tout moun, m di pou Fernanda te fache, petèt m chita sou ose, m fè foto, sesi, sela. Son bagay tout moun di konsa? Eh, renmen jan m ye a wi, m pa janm tout moun mèt e ose mèt alèz la, e li menm tou. M ap alèz avè w la, m alèz avè l, sa pa pral regle anyen pou li. Mwen menm tou. Kòm e se dlòm avèk Eline non. Non, non, men Eline kòm non. Bon wè menm Eline gentan chanje ansanm avè m. Ou wè Eline, bon se ou menm menm lè nou kanpe deyò a, ou wè Eline pase, l pase. Bon se ou menm menm ki mande m sa m gen ansanm avè Eline. Èske e pa ou menm menm ki mande m sa m gen ansanm avè Eline? Kisa nou gen nan tèt nou? Poukisa nou panse nou ka pran yon gason? Ki pwoblèm nou gen nan tèt nou? Kisa bagay sa vini jiske la? Antouka mwen menm, n ap fè yon bagay konsa. Antouka mwen menm, mwen m te ke m te di w sa, m vrèman pa renmen sa, poutèt si n ap viv ansanm, kèlkeswa sa k pase, nou Sa w pa renmen an la, di m. Hein? Mwen di. Non, kòmsi pou, wi, Eline di konsa ou di sa, ou di, oh sesi sela. Kiyès ki di m di? Kote m telefòn mwen apa ba m nan ti chèz mwen. Mwen m pa gen, m pa gen, m pa gen. Kisa? Sou gwoup la? M pa renmen fanm zenyèz non, franchman, m pa renmen fanm zenyèz. Depi m la m pa gen. Sa se bagay zenyèz n ap regle. Se pa kòmsi bagay E se pa mwen menm. Se pa kòmsi bagay zenyèz. M pa panse, m pa panse te ka gen bagay sa. Oh menm! Non, se pa kòmsi bagay zenyèz. Dayè si n ap viv ansanm. Sezi, m pa panse medam sa yo ta Dayè se pa premye fwa nou rankontre. E pa premye fwa nou rankontre. Mwen paske m te gentan ap vin pran sèn nan ansanm avè Raphaël. M vini men se kòm. Sa o se kounye a. Ba fè yon ti ansanm a Eline ansanm a O se! O se! Men se paske m te gentan di Raphaël. E, ki bagay medam sa yo ap pale? M tande yo di ke m fè jalou, m di. Kòman? M fin tande. Men non. Mwen m ta ka fè kòmsi w pa konnen m pa konn sa. Ah bon! Men li. Oh m tande m ap fè jalou pou yo, oh m yo chita sou ou. Non, Belinda met w alèz. Dayè m konnen tout fi sansib pou myèl yo. Tout siwo, tout myèl sansib pou siwo. Jan granmoun yo di a. Kòmsi w ka alèz ansanm avè nou vre. Pou nou mete w alèz, pou nou di konsa pou e pou retire dout sa nan tèt ou. Ou konprann? Men tankou si w fè l. Ke m mande Bondye. Ou pa bezwen sèmante. Non, ou kwè nan tèt ou. M pa janm konn fè jalou pou moun sa yo ansanm. Menm pou fanm, nenpòt fanm nan m konn wè yo ansanm avèl m p ap fè jalou. M pa bezwen di pou nou. Èske w pa renmen osi? Èske w pa renmen osi? Sa m pral fè jalou? Ou fè tete w fini. Lè w fin fè tete w mwen fè tete m fini. Ah bon, an nou kaka. M pa fè jalou pou gason konsa non. Bon, ou wè, sensèman, ou wè si m pa t gentan di Raphaël m t ap vin pran sèn nan ansanm avè w? M pa t ap vin lakay ou paske si w gen gwo dout sa poutèt se pa premye fwa nou te gen ansanm de kerès poutèt se pa kounye a w panse si m te bezwen fè yon bagay ansanm avè w osi m t ap fè l ou konprann e lè w di m gen dout la mwen si m kite yon nèg Sendomeng m pa nan nèg Sendomeng ankò men ou konprann sa se yon bon desizyon ou menm a Eline Kon yon bon desizyon ansanm avè Eline nan bon Eline pase sou mwen li pa di m bonjou poutèt Eline di m poutèt Eline non poutèt Eline di m konsa poutèt li te jwenn mwen ansanm avè w nan VF ou konprann li pase sou mwen men Rafaela men Ednel mande lè Eline te pase sou moto a sa e pa zen non e pa bagay zen non e pa bagay zen mwen m pa renmen sa pa fè sa m pa renmen sa pa fè sa. Non, ou menm ki la kòman se te ka di èske vre li ansanm a medam yo? Oh, kòman la medam yo? Sa l vle di nan medam yo la? Raphaël, Oh, non, kòmsi. Oh, se pa moun ki dezalòd konsa non? Raphaël, Non. Non, mwen, non, non. Non, mwen, non, sa, non, sa medam yo M ta sonje di pou m te di Fernanda sa. Men piske m te gentan gen randevou ansanm avè w, m ap vin ka Fernanda. M di m ap vini m di Fernanda epi sa koupe. Oh. E se sa pou fè, se gwoup la pou m kite, m kite l poutèt m pa nan bagay ipokrit. Pou n tande Eline tou. Si nou te konn fè reyinyon nou, pou n fè afè nou, kite gwoup, degaje nou, men pa mete sa. Kòman kite reyinyon pou n fè gwoup la? Pa melanje m a bagay sa. Fòk Eline la pou l bay vèsyon pa l la. Fernanda? Kòman m pa melanje ansanm avè bagay sa? Poukisa? Ok, èske premye fwa w rekonèt mwen? Fedlove. Premye fwa w rekonèt mwen, non m te gade. Kounya m vin fè jalou. Hein? Kounya m vin fè jalou. L ap chanje ak bon manman a tout tan, wi. Ou genlè pa konn bagay sa. Non, Fernanda, si e pou sa w pa di anyen la, si e te pou sa w Pwoblèm gen nan chat mwen pitit. M ap panse a vi m. E pou sa mwen m di w sa, kòmsi pou retire m sou kè w, m pa ansanm avè w, se poutèt mwen m gen mari. E mwen m deplase mwen lè m vin ale Sendomeng ankò. Dja sèk ou. E w se. Diko pral rele Erline ou pral bon kon bagay la wap di Diko pral rele Erline. A kiyès mwen dil? Sa m di oh Jezi sa se bagay m pa ka konprann. Mwen se poutèt sa ou te vin fache dimanch la. Ou pat wè Erline te move lè l te wè w fache a? Se menm bagay sa yo premyeman Erline konprann ansanm avè m ansanm avè m nan konsa kounya lè map chache mande poukisa w vin fache konsa hein? Raphaël ann pran sèn nan ann ale tande papa. Kòman blag nap bay la? Fernanda pa di frè. Depi sou jou m te wè Raphaël di gen moun ki fache poutèt blag nou tap fè sou sèn. Depi lè Raphaël te di sa, mwen yo fache. Men lè yap reòganize afè yo lontan pou yo soti nan bagay la. Pou yo di yo fè bagay pou yo Kòman ki fè sa? Mwen mwen tèt mwen vini an. Si m ap kanpe m ap annik di m konsa, ah m te nan mitan nou m pa nan mitan nou ankò, men m pa bezwen chache yon grad pou m mete m. M pa bezwen chache yon grad. Silans la tifi oh. Non, non m pa renmen sa Fernanda fè m nan petèt se pa premye N ap di Bilende pale anpil nou pale plis ke Bilende. Mwen se pa Fernanda nan gad depi 2000 ki siprè, 2020 konsa, men nou nan 2022 sa vle di Fernanda konnen, jan dja Fernanda dja. Si w te kòmsi panse ke m ansanm avè w se w byen ale m tou retire dout la nan tèt ou. Epi dja m pap vin lakay ou ankò. Franchman m sezi. Dja m pap vin lakay ou ankò Mwen kòm bagay fini. Sezi wi. Fedlove ou te tout moun sa. Apa l konn dedoube non. Ou wè ou di sa ou pi trèt. Tris pou lèd wè. Gade banm kanpe devan mesye yo yap gintan wè kiyès nou ye jan nou fè. Jan sa. Devan tout mesye. Ki mesye sa? Tout mesye yo nan gwoup la. Yap gintan wè kijan nou fèl kisa nap fè a. Se pa sèl jan w chèch. Men si w pa chèch ou pa tap bay verite a. Mwen mwen Fernanda mwen m se fanm. M konn tout pa gen anba pye fanm tande. Dya, dya, sa va yo. That's it. Ou pran sèn non? Ou pa pran. Pa mwen pa. M pa konprann m pa konprann bagay sa menm. Dja, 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 bay vag. Franchman m pa konprann. Yon sèl ti bout Dja, bay vag, bay vag, dja, Fernanda. Ey non, epi yo se nan bagay sa yo. Non. Non, non. Pa fè je chèch. Non, sèl bagay pa melanje. Wè sèl bagay sa. M pa pale pou li non, li pa fon. Li pa pral ni koze ansanm a medam yo m pa benyen. Dja, dja, Raphaël. M prale wi. Son prank. Son prank. Ou pa vle kriye, mes amours c'est un prank. Petèt nou nan group la ansanm nou alèz. M pran tèt sou li, m vin lakay li. Deja c'est un prank, ou pa bezwen kriye. Aline nan menm Aline pa tande. Ja mi amor, c'est un prank. Ja mi amor.